E zanmi Radyo Bawon Entènasyonal, bèl bonjou, bèl bonswa, bon sole. Alò nou salye w, nou swete w te pase yon bon lannwit e ou byen reveye. E maten an se pwovèb vodou, pwovèb jounen an ki antre lakay ou. Alò pwovèb maten an e li pase konsa, e bwa pouri, pawòl pa pouri. E pa janm bliye sa. E pa jamè bliye ke bwa ka pouri, bwa ka gate, men pawòl pa ka pouri, pawòl pa ka mouri, pawòl p ap janm pouri. M te ka di an fransè, nan lang fransèz la, Les paroles s'en vont, les écritures restent. Sosyete avanse yo, yo kwè nan ekriti, men yo bliye ke si loraliti te toujou egziste, e yo toujou di w kenbe pawòl done. Sa w di yon moun, fò w gen onè pou w kapab kenbe pawòl ou. Se pou sa, ou pa kouri louvri bouch ou pou w di nenpòt ki pawòl. Paske pawòl pa konn pèdi. Ou mèt tande moun ap pale vèbal, sa pa dwe mele w sa. Ou pa dwe antre nan won san baton. Ou pa dwe entegre antre nan pawòl moun san ke w pa konn ni pye ni tèt. Paske bwa pouri, pawòl pa pouri. Depi se pawòl ki soti nan bouch, li tonbe nan yon zòrèy kanmenm. Li p ap pouri, li p ap pèdi. Pa janm bliye sa. Bwa pouri, pawòl pa pouri. Pa di nenpòt ki bagay. Pase sa w di an, li kapab swiv ou demen. Yo kapab itilize l kont ou demen. Toujou sonje, bwa pouri, pawòl pa pouri. Bon lizay tout moun, kenbe la, pa lage, se Radyo Bawon Entènasyonal ki te pote pwovèb jounen an pou ou. Si w pa ko swiv nou, swiv nou sou YouTube e Facebook, Instagram, TikTok, toujou Radyo Bawon Entènasyonal ki la, ki pou sèvi w, ki pou enfòme w, ki pou pote bon jan mesaj, bon jan motivasyon pou ou, kenbe la, pa lage.